pral jis lòt bò a, w al chache, ou pa t konn si m te lòt bò a, pa vre? Ou pa t konn si m te lòt bò a, anben m ba ou jodi a. E pa ou m t al chèche pou t al travay? Mwen menm ou te vin chache pou m bay travay, mwen menm ou t al chache pou t al travay, ak so nèg nan je w. Wè, jou gen malè, m wè w kanpe avèk nèg sa w ap pale, wè, m ap touye w on fwa baz. M ap fè w kite, m ap fè w kite bouzen jodi a baz. An, ou pa t konn si m te lòt bò a, anben m ba ou tande, m ba ou, m ba ou, wè, m ap vin pou ou. Mesye oo! A kijan Beto fè wont devan zanmi l yo mesye? Bagay sa fè m mal anpil, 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 anpil. M pa ka konprann bagay sa menm. Ouh! Ah bon man, bon van man, bèl solèy man, bagay nòmal man. Donk fò toujou vizite nou. Yeah man, non men ou konnen Li enpòtan, konprann paske, yeah, ti peyi twopikal la. Oh, mwen renmen peyi a man, peyi a nòmal man, peyi a nòmal man. Ou mache jan w vle nan peyi a man. Yeah, li. Ou tout sou chemiz ou nòmal man. Se nan vil touris w ap viv. Ah non, non, ou konprann? Peyi a nòmal man. Bèl ti peyi man. Bèl ti peyi, bèl ti peyi. Kisa ki pou ou? Ou konnen nèg poze man, nèg poze trankil nan peyi a, ou konprann, nèg ap pran bon van. W ap bay moun kou. Bon. Ah non, nèg poze. Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Ap manyen moun. Ou konnen kòman bagay yo ye. M te isi ou konsa, m pati ou konsa, m vini ankò ou konsa. Men sa pou n fè? Hein? Pa gen lechwa non. Pa gen lechwa. Ou konnen monchè. Ah, an palan de sa, ou pa fon lage dèyè a, Ayiti menm? Ayiti, ah monchè, m gen fon rive Ayiti la, non, ou konnen menm, ap konte jou toujou. Ah, ok, paske l ap enpòtan. Ah, m pa nan nèg enbesil sa menm. Ah, pa monchè, on sèl nou la, nou. Yo, Beto, m ba l, m ba l, m ba l menm. Ah. Kite nèg a monchè, ah, monchè, bon nèg la, zanmi nou, nou la ansanm, men nou pa, oh, ah, m ba l, m ba l menm. Oblije ap rele nèg enbesil sa nan mitan nou. Ah, m ba l, vin, nou, monchè, yo, on bagay pase nan toujou menm, sa pa menm. Ah monchè, yo, alo, ah, alo monchè, sa gen menm? Ah monchè, sa w fè konsa? Ah, ou konnen, tèt frèt, nèg tèt frèt. Ou vin la, ah, On nèg ki di l ap siwo mèt la, on nèg ki di l ap siwo mèt la. Ban m di w, monchè, ban m di w, ban m di w. Depi w wè se yon nèg ki wè nan madanm moun, ou pa wè nan nèg la, nèg sa. Ok, ok, ban m pale, ban m pale a misye. E pou mòg l ap fè reklam. Fon ti silans. Ban m di w yon bagay. Sa w gen pou di m? Si madanm ou bèl, pa ka di l lèd. Ou pa gen dwa wè nan madanm mwen bèl. Se mwen ki gen dwa wè madanm mwen bèl men. Ou pa gen dwa nan sa. Men wè. Ou pa gen dwa nan sa. A baz, yo, m ale tande men. M ale, m ale, m ale. Se bèl bagay men. Yo, m ale men. Se konsèy misye pa vle pran nan men moun nan. E nou de a ki te ansanm kounya m vini kounya pou. Non, madan fòkè sa e konsa l ye, li toujou wè nan madanm moun menm. Enben monchè men, kounya mesye antann nou, nou pa Ok, misye pa gen madanm li, m janm wè nan madanm ou, m janm di madanm ou bèl ni lèd. Sa pa Sa w te bezwen nan madanm mwen? Non, okontrè, se kontan m ap kontan. E ou menm ki te antò menm. Mande nèg sa eskiz menm. Pou sa pa fèt ankò. Ou fini, e ou te antò. Eskiz a misye. Nèg ki di l ap siwo, fòk a envite nèg la menm. Eskiz a misye. Vin, ah, Monchè m ale. Sa fè m la. Yo, non monchè, a m ale, monchè, kite m ale. Beto, gen piti nou 3 menm. Non, m konnen, m konnen, m konnen, men a. Vin chita Beto, Non monchè, m p ap chita la, monchè, ban m chita la pito, monchè. Mwen menm. Non monchè. Non, Beto, non, m chita. Non monchè, la m ap chita, monchè, on nèg ki di bagay. Monchè, Beto, Nou pa ka gen pwoblèm. Nou pa ka gen pwoblèm. E konsa, Bèto, e konsa, Bèto. Chita, chita, Bèto, chita, chita. Yo, mesye, nou te manke m wi, mesye. Monchè. E èske m fè m pase pa la konsa pou nou ka wè m, pou nou rele m? Wè si nou pa ka gen pwoblèm, Bèto. E pa premye fwa Bèto di l ap tire m. Yo, mesye, Bas te manke m, mesye, Bas te manke m. Non, monchè, nou la, nou nan prese, nou Bas te manke m wi, man. Yo, man, m sonje w, papa. Lòt jou m chita lakay la vre. M vle kriye wi. Bon, sa avè m, sa avè m, sa avè m, ou bay blag. Ah, monchè, sa ka fèt. Yo, m kontan vin nan baz wi, man. An palan de sa, ou p ap tounen Chili ankò, non? Chili, isi a vo byen. Apèn sot ap di misye sa la, gad vizaj misye pou wè. Gad vizaj misye pou wè. Ou pa bay kèy tomat Chili ankò la, non? Pa nou pa kèy tomat, nou sèl bagay. Moute avyon. Ou moute avyon. Moute avyon. Moute avyon. Monchè. Moute avyon, moute avyon, malèz. An palan de sa, nou pa moute Caribbean Tour? Nou moute Caribbean Tour. Pale nou de Chili. Pale nou de Chili, monchè. Chili, mesye. Chili, peyi fredi, mesye, fredi, fredi. Lè m rele sista la pou m ba l rezilta bagay yo, paske m konnen ti dam sa dezespere la. Li rete, li blaze m, mande ou pa ka konprann kòman bagay sa ap pase konsa. Genlè se kèk moun k ap bay Bèto tripotay sou mwen. Poutèt sa m ap degaje m menm pou m sòti la. Kote l ye telefòn sa ap sonnen la l pa ka pran li. Paske sa pa bon pou mwen menm. Si m pa degaje m pou m retire kò m la, bagay la p ap bon pou mwen. Oh, sa k rive? Ah, se pa yon frè m non. Alo. Alo? Alo sista? Kòman w ye la manman? Ah, telefòn nan ap sonnen, sonnen, sonnen ou pa ka pran l. E pa fòt mwen frè m, e pa fòt mwen, veso m t ap lave. Sûrement se nèg, se nèg, se nèg Bèto a k ap, k ap, k ap fè w fou konsa. Ah ou konnen, e Bèto la ou konnen jodi an l ap fè m fè kòlè. Se sa m konnen. M konnen misye. Antoulèka m p ap di w anyen, m pa gen pou m mete nan afè w a misye paske sèl sa m ap ret tann nouvèl lè pou m vin fè antèman w lan sèlman. Humm, tèt chaje. Ey, antoulèka afè madanm a mari pa enterese m, sa m vin di w la e m ap just di w li. E ou konnen tout bagay anfòm, paspò yo sòti wi la. Sa w di m la? Ah! Bagay sa bon ou ka di bèl. Ay non, m kontan, m kontan. Men kilè w ap vini la? Kilè w ap vini? Nan semèn k ap vini an, m ap antre an Repiblik Dominikèn la e m ap vin gade kijan n ka fè bagay yo. Sèlman prepare kò m, viza yo, ou konnen. M kòmanse ede nou, men nou menm fò n fè efò pa n tou. Antoulèka, m vin nan store a la, m vin chèche yon ti bagay paske ou konnen m ap antre dèyè a, yo di m gen anpil afè dèyè a la, fò m pote ti medikaman m pou m bay medam yo sèvis tou. Non, sa fè m kontan, m kontan. Ebyen ok, mwen kontan wè w. Apre sa, ki yon pran lòt nouvèl moun yo Ayiti? Tout bagay anfòm? Sista, sa k pase m p ap twò rete non, pase m vin nan store a la e ban m prese pran sa m ap pran epi pou m al travay, pase lè travay mwen prese rive. M pase m ap rele w lè m sot travay, ok? Pa gen pwoblèm non manman. Sèlman fèt atansyon a nèg ou a. Antoulèka, menm lè se bòfrè pou nou ye, men kontwole w avè l, ok? Pa gen pwoblèm. Ay! Non, bagay sa, ka pale l kounya. M p ap di Ebèto anyen. M p ap di se frè m nan ap vini non. Sipriz m ap ba li. Sipriz. Ah, m tèlman kontan. Ey, Jezi! Oh, sa bon wi la. Anpil sèvis Repiblik Dominikèn sou ou. Medam yo pare nou gen bagay pou nou. Ok? Pa gen pwoblèm. E konbyen sa koute la? Pa gen pwoblèm non la, m tou ala sa. Epi banm gade si pa gen yon lòt ti medikaman ankò. Non. Fò m eseye rele Renel pou m ka pale avè l pou l tou voye laptop mwen an pou mwen anvan. Ayy. Alo? Alo? Oh, Renel kòman w ye? M pa pli mal non. Ay non pitit on zen sot la kè m kontan. Bon m di w on bagay Renel, lave w ap vini wi, men fò w degaje w pou voye laptop la pou mwen. Hein? E vre? Mèsi. Mèsi anpil. M tèlman kontan jodi a la. Anfen. M gen enpresyon menm kon moun ta di m on bagay pou m ta fache la, m pa fache. Wi, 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 wi. M ap tann ou. Mèsi anpil, wi. Ah, ebyen oke. Ah. Ah, depi m pa la, se pa, se avèk nèg ou ap pale, depi m pa la. Non. Ah, depi m pa la, se avèk nèg ou ap pale. Depi m pa la, se avèk nèg ou ap pale. Avèk nèg ou ap pale. Avèk nèg ou ap, avèk nèg ou ap pale. Avèk nèg ou, avèk nèg ou ap pale. Mwen gen pou m fout touye w bòy sa. Mwen gen pou m touye w.